Bonjou, bonswa a tout abòne Enfòmasyon sou Sante yo. Nan ribrik jodi a, nou pote pou ou yon plant medisinal ke anpil moun konnen, men konsa gen anpil moun ki pa konn enpòtans li. N ap pwofite di, si yon moun se premye fwa l ap koute Enfòmasyon sou Sante, pa neglije klike sou bouton abòne epi like paj la, konsa ou p ap janm rate piblikasyon nou yo. Plant medisinal ke nou pote pou ou jodi a, se yon plant ki rele gwayav. Gwayav tout moun konnen l. Gwayav, nou konn manje l, grenn gwayav yo, nou fè ji ansanm avèk fwi a, men gen anpil efè li fè nan kò nou. Ebyen, jodi a nou pral ba w kèk maladi ke ou kapab trete avèk fèy gwayav. Fèy gwayav li bon pou dyare. Yon moun ki gen dyare, w ap pran yon pwanye fèy gwayav, ou mete l bouyi nan yon lit dlo. Lè w fini, w ap koule li. Lè w fin koule l, w ap ajoute 4 kiyè siwo myèl oubyen 2 kiyè sik. Apre sa, ou ajoute yon kiyè sèl fen. Men lè w ap mete sèl la ladan, w ap raze kiyè a. Lè w plen kiyè a, ou raze l, epi ou ajoute l ladan. Ebyen, w ap bwè medikaman sa a pandan yon joune. Dezyèm maladi ankò w kapab trete avèk gwayav, se pou moun ki dyabetik. Yon moun ki dyabetik, yon moun ki gen tous, ebyen, w ap prepare remèd la, w ap pran yon pwanye fèy gwayav, ou bouyi l nan yon lit dlo, men ou p ap ajoute ni myèl, ni sèl, ni sik ladan l. Epi, w ap bwè l pandan tout yon joune. Sa bon pou moun ki dyabetik. Ou ka fè l plizyè fwa. Konsèy n ap pote pou nou jodi a, n ap di tout fanatik sante, sante natirèl, moun ki renmen plant medisinal, tout abòne Enfòmasyon sou Sante yo, ke nou dwe konsakre yon ti tan pou lwazi. Paske lwazi se yon gwo terapi, lwazi evite anpil maladi. Yonn nan gwo maladi ke lwazi kapab evite pou pa antre sou ou, se sa ki rele strès. Strès bay anpil pwoblèm. Strès menm koze lanmò. Strès fè moun pèdi pwa, li fè cheve w kase, li fè w toujou nève, li fè w pèdi pwal nan kò ou. Strès fè w vin dyabetik, li ka fè cheve w blanch, li kapab ba w bouton, li kapab fè kè w bat fò, li ka fè w mal kontwole pou medam yo, li ka fè w gen règ jodi a yon dat apre lòt mwa, sik la chanje. Strès fè w koupe fè koupe apeti, strès bay anpil gwo pwoblèm. Men, yonn nan pi gwo pwoblèm ke strès la, yonn nan pi dènye nivo strès la konn rive, se nan nivo depresyon. Ebyen, depi w rive nan nivo depresyon, sa ka rann ou tiye tèt ou. N ap konseye nou, mezanmi, kreye lwazi. Lwazi, ou kapab sòti, ale jwenn gwoup zanmi w, ale nan lanmè, pran ti plezi nou, mezanmi, asiste a yon match de foutbòl, yon match baskètbòl, flannen, monte nan montay, ale nan lanmè, ale toupatou. Fò nou sòti, mache, fè dekouvèt, ebyen sa ap ede nou konbat strès. Lwazi bon anpil pou kò nou. Nou di nou sa, lwazi se yon gwo terapi. Se zanmi nou, Junias Minien ki te pote ti konsèy sa pou nou jodi a. Babay, a la pwochèn pou yon lòt piblikasyon.